Hein? Ou pran foto, ou pran foto. Bon, Bondye te gentan fè w wè gwoup la? Bondye te gentan fè m wè l, men m pa t konprann ki jan l ta vini. Tande sa, tande wi, tande wi, mè frè e sè. M pa t konprann ki jan l ta vini. Dòmi m wè, ou wè bagay te tire ane pase. Te fè gwo bri nan peyi a. Ok. Ane sa li refè l ankò. M pa t tande l. Dòmi samdi pou leve dimanch. Tan m dòmi, m wè se yon kote m ye. Men m wè yon pil moun la. Wi, m wè menm kote madanm mwen sou kote m. Etan l sou kote m nan, m tande yon bagay pati nan peyi a, l fè bouu! Pi tout moun rele di, Alelouya! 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 Salye Falba! Alelouya! Salye Falba! Epi la tou mwen menm m somèy, epi m somèy la, la tou m plonje. La nou salye Falba. Epi Enben gwoup sa, kòman gwoup la rele? Ale, alelouya. E lè m chita la, m ap di sa avèk predikatè a, m di bon, m di, men m di sa le prè ye. Sa le prè, vwala. M di sa le prè ye. M di apa, gade yon revelasyon fè m, yon revelasyon fè m, revelasyon, bon, men gwoup la rantre, se alelouya. Alelouya try. An nou bay Bondye yon pla men pou sa mezanmi. M renmen, m renmen lè Bondye fè yon bagay e m twouve sa. Wi, wi. Bay Bondye yon pla men. Amèn. Amèn. Sa w gen cheri? Ou gen yon revelasyon tou? Ou gen yon revelasyon tou? Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. An nou sèvi timoun yo pou nou. Alelouya. Alò, èske, èske ou pa wè revelasyon se yon avètisman? E Bondye te gentan montre frè Leprè ke gon alelouya k ap antre la. Glwa a Dye. Èske alelouya ap antre vre? Glwa a Dye. Ok. Ok.